We're gonna call D-Perfect, Dominique, D-Perfect nou konnen se li ki ekri pou ou. E n ap rele Dominique, se li menm ki direktè videyo an. Nou pral konn tout ti detay. Èske m vòlè mizik la? Èske se yon entèpretasyon? Poukisa m pa t bay kredi? So, m pral rele yo nan live lan la, epi n ap rele Vivo tou. Vivo se li menm ki te fè aranjman nan beat lan, pou ke beat lan te kapab pa twò familye vrèman, twò pwoch de beat ki te la deja. Wi, mizik lan se yon mizik ki te la deja. Wi, mizik lan se yon mizik ke mwen entèprete. Wi, mizik lan se yon mizik D-Perfect te vle mwen entèprete paske li te twouve ke mizik lan li te twouve ke mizik la bon pou vwa m. Li te twouve ke mizik la bon pou vwa m. Vwa m ap chita nan mizik la, so yes, son entèpretasyon. Yes, se mizik Karol G ke li ye. Yes, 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 and yes, and yes, and yes. Now, why didn't I say that? Why didn't I say anything? Why didn't I give the credit to her? For you to know. And for me to already find out. Let's talk more about it. Let's talk more about it. How about we call D-Perfect? N ap salye Mani, Mani, it was your birthday. Happy birthday, my love. N ap salye Mani, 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 Mani. So, we gonna call D-Perfect. D-Perfect ap mete Dominique sou liy nan. E ap mete Vivo Beat sou liy nan. E Dominique pral eksplike nou. Vivo Beat pral eksplike nou. D-Perfect pral eksplike nou. Chérie, tu peux appeler Dominique and Vivo. Tu vas leur appeler et tu me rappelles. Dakò, fè sa mentnan paske je suis live. Dakò. Ok, so nou pral konn tout bagay, ok? Pa gen kachotri la. Ou, m ap swe enòmeman la paske mwen vrèman eksite. Mwen vrèman eksite, mwen vrèman santi m yon ti jan cho. So yes, D-Perfect pral rele direktè lan, moun ki te fè mizik lan. Pa joure anba live lan, pa joure avèk moun. So mwen di nou tout yon gran mèsi, mèsi bokou. M wè nou pa dòmi, nou pa manje. Yè swa m al dòmi byen ta paske m t ap fè package. Maten an lè m leve, telefòn mwen sone a 6 heures du matin. 6 heures du matin. Oh Fanor, mèsi Fanor, mèsi, m manke bliye Fanor. Fanor, tu es un cœur. Paske se Fanor, lè m fin mete videyo sou YouTube, se li menm k ale, ki fè koreksyon ladann pou mwen. Si gon bagay ke m pa tag, se paske fòk ou fè tag, fòk ou fè sesi, sela, sou lòt bò nan YouTube lan, pou ka jwenn plis kòb, pou ka byen jwenn kòb ou, pou ka byen rantre kòb ou, epi pou followers yo pa epapiye, pou views yo pa epapiye. So Fanor, mèsi bokou. Telefòn mwen sone a 6 heures du matin. M panse se nèg mwen k ap rele m. Non, kiyès ki nan telefòn nan? Fanor. Ou rive 1 million views. Epi vwa l di Fanor genlè pa dòmi. Lè m leve vre m tou leve, epi m wè nou rive 1 million views. Epi m tou di, my God, you guys are amazing. Thank you so much. M vrèman apresye nou. M vrèman renmen nou. Sa montre ke hard work pays off, okay? Hard work pays off. I'm so grateful to my fans. I have the best fans in the Haitian HMI, whatever they call it. I have the best fans. And if you have, depi ou gen fanatik mwen yo avè w, depi ou, it's like ou gen tout bagay. Ou pa bezwen anyen ankò, ou pa bezwen pèsonn. Ou pa bezwen pèsonn moun, paske fanatik mwen yo, yo avè w, yo avè w nèt. Yo avè w, yo avè w nèt, ok? So, mwen di fanatik mwen yo mèsi. Epi tou, fòk nou pa bliye manbo Similòm. Mèsi manman cheri. Manman cheri, mèsi. M ap gad manman k ap danse, manbo Gerda, fòk nou pa bliye yo. E kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò? Fizibwa, fòk nou pa bliye Fizibwa. Mon amour, mon petit chéri, ti boubout mwen k avè m depi lontan. Fizi bwa, nou pa ka bliye fizi. Oh, jan bwa sa rèd dè. Hey! Nou pa ka bliye bwa. Nou bezwen bwa, bwa se yon bwa rèd, yon bwa di li ye, ou konprann? Nou bezwen bwa. Alo? Wi. Dominique la? Yo sou ligne nan m wè e sèlman ou menm. An? Ok. Ok, so nou pa bliye moun sa yo. Nou pa bliye tou, kiyès ankò, kiyès ankò nou pa bliye? Mofi! Mofi nou pa bliye w, paj Mofi a sipòte nou anpil. Depi jou mizik sa, depi anvan mizik la lage Mofi cheri m renmen w anpil. Pa bliye ke Mofi gon epis epi Mofi gon lipstik ke l ap vann. So al sou paj Mofi a mezanmi sipòte l, kanpe avè l, ba l lanmou. Ok? So pa bliye moun sa yo silvouplè, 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 silvouplè. Eske, es, ok. Men tou lè 3 mesye m yo la. So bonsoir, bonsoir, bonsoir Dominique Telemaque. Bonsoir D-Perfect. Bonsoir Vivo Beats. Nou live. Bonsoir Blondedy Ferdinand. Ok. So, Dominique, n ap pale avèk ou anvan Dominique. Gon moun k ap tande live lan, desann ni. Gon moun k ap tande live lan, desann ni. Gon moun k ap tande live lan. Oui, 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 ça va maintenant. Il n'y a plus de bruit maintenant. Ok, Dominique, bonsoir. Kòman w ye? Ebyen, nou la, nou kontan, n ap selebre. W ap fete! Ok. Kleren w ap bwè la? Kèt, mesye! Genlè w fè mwen pral bon ti bagay tou. Bon, Blondedy. Men mwen, pandan Dodo ti kleren an, m fèk pran chanpay la. Ok, tann m on ti moman, tann m on ti moman, tann m on ti moman. Moun yo di yo pa ka tande, ban m pran speaker lan. Dakò. Ban m, Veronica, disconnect your phone from the speaker. Moun yo di yo pa kapab tande, ban m mete on speaker. Ban m mete speaker lan. M ap mete speaker pou nou, ok? Pa gen pwoblèm. Anfòm, anfòm. Kèloke! Alo? Kèloke, manmwen? Ok. Vivo la? Yes. Ok, Dominique. Vivo. Wi, wi. Ok, jis avan ke mwen kòmanse ansanm avèk ou, m ap di w yon gran... Moun k ap tande live lan, bese l. Jis avan ke mwen kòmanse ansanm avèk ou, m ap di w yon gran mèsi, paske videyo an vrèman, ou pran tout ide ke nou te genyen yo, epi ou reyalize egzakteman sa m te espere ladann nan. Èske w kapab fè yon ti pale, eksplike eksperyans ou, e rezon ki fè tou antanke direktè, ki fè tou ke nou pa t mete kredi ladann, ou mèt lage l san filtè, pale san filtè, paske ou gen 17 mil moun k ap tande w la. Ebyen, e san filtè, e san filtè li ye wi. Lage l Dominique, lage l. Avan tou, m ap salye w Blondedy, m ap salye tout fanatik ki branche nan moman an la, m ap salye D-Perfect, m ap salye Bibo Beat, Bibo! Vi, Vivo! E, Poze, poze. Ebyen, avan tou, m ap felisite w Blondedy paske ou se yon moun ke m ap swiv kèk tan. Lontan, sensèman, lontan, m te toujou konn ap di konsa, ah, bon, m pa konprann, Blondedy li menm, sa k konn la, apa l kounye a l vle foure kò l nan mizik, genlè se aktris li ye. Mwen menm se youn nan moun ki te konn ap di sa wi. Bon, men sa fè kèk tan, mwen vin repanti, m vin di a non, m pa gen dwa janm, janm, janm pale de yon moun san ke m pa konn tout kapasite ki anndan moun sa, san ke m pa konn fiti moun sa, san ke m pa konn objektif moun sa a plen. Bravo. Donk, jodi a, mwen menm se youn nan moun ki konn ap di, a, Blondedy sa l ap pèdi, m konnen se aktris li ye, li vle foure kò l nan chante, men jounen jodi a m wont, e an menm tan tou, e an menm tan tou mwen fyè di fè ke mwen wè gwo pwogrè sa ke w ap fè nan biznis e mizik lan e nan art lan menm an jeneral. Felisitasyon. Mèsi. Ok, donk pou fè yon kout rezime de pwojè sa, M ap pale bagay la jan l ye a. Se yon bon jou konsa, epi la madam ateri ansanm avèk le mesye, yo di m yo gon pwojè pou mwen. A men, lè m te di nou gon pwojè pou mwen, nou di m nou gon ti pwojè, yon ti bagay, yon ti bagay tou piti. Epi, men kounye a, ti pwojè sa jounen jodi an, li vin tounen yon gwo bout tonton pwojè. Ayayay! Epi lè Blondedy ap. avèk D-Perfect eksplike m sa yo vle fè a. M di bon, ok, bon, se pa grav, se yon bagay ki trè senp li ye paske se yon mizik ke nou n ap entèprete, nou mete li an kreyòl, jis pou nou fè videyo a. Nou pa pral fè gwo videyo, gwo lòbèy, e pral gen pil depans, bay machin, kay, bagay sa yo, men se yon ti bagay ke n ap fè, n ap kòmanse li nan aswè, epi n fini nan demen maten. Trè senp. Men, pwoblèm ki vin pase, lè nou vin kòmanse ap choute videyo sa, epi m kòmanse di konsa, avan ke Blondedy te vin di, bon, Dominique, men sa m vle. Lè w di men kisa w vle, men sa k nan tèt ou, ou te gentan kòmanse ap eksplike, m te gentan konprann tout sa w te gentan bezwen. Men kounye a, pwoblèm ki vin pase, m te yon ti jan enkyè. E paske mwen te wè e tèlman nou met bagay nan videyo sa, m di èske n ap gen kè pou n ta sòti l konsa vre? Paske ou konnen bagay yo, m pa t 100 pou 100 konn bagay yo byen, jiskaprezan, jiskaprezan m pa 100 pou 100 konn bagay yo, nou pa di. Dominique di twòp bagay, twòp dezòd nan videyo sa. Hein? Ou di twòp dezòd. Wi, jiskaprezan m ap pale avè nou an, m pa konnen, m pa konn si bagay la lage, jiskaprezan. Mwen menm m pap poze nou kesyon sa a mwen menm. Antoulèka m kite bagay sa pou D-Perfect pou nou reponn piblik la. Paske jiskaprezan gen moun se buzz, gen moun se tout bon, gen moun se buzz, gen moun se biznis, bon mwen menm m pa konnen, mwen menm nan mitan m ap swiv. Ok. Lè ke nou kòmanse ap filme videyo sa, epi m te vin, m te gentan wè videyo e Karol G an. M te gentan wè videyo sa. M t al gade, m gade byen, m di bon, inik fason pou videyo sa pou l pa sanble 100 pou 100, paske mizik lan li menm tout moun klè ke se yon entèpretasyon li ye. Moun k ap di se vòlè mizik bagay sa yo, nou pral pi devan m pral esplike estrateji Blondedy itilize pou fè tout buzz sa wè k ap fèt la. Paske ou se yon fanm, fòk yo ba w respè w, ou pa gen lòt ankò. M pral di sa, m ap di sa alafen, kisa k te vin pase. Donk, n ap rete nan videyo an atandan. Sa k vin pase sè ke, E m te gentan wè videyo Karol G an. Kounye a m di bon ok, m wè jan, m wè stil yo fè l lan, m wè yo fè li, yo pa janm montre mennaj Karol G an. Yo sèlman montre men l avèk pye l. Epi yo fè l bò plaj tou. M di bon inik fason nou menm pou pa nou an nètman diferan, se pou nou fè bagay ke nou pa abitye wè nan videyo. M te, epi m te pè, m te di kèt, m konn D-Perfect byen paske pa bliye D-Perfect se yon atis ki te pase nan men m, m konn tanperaman li, m konn se yon moun ki timid, m konn se yon moun ki pa oze menm jan ansanm avèk Blondedy, paske Blondedy menm se yon aktris li ye, l ap ban m, m pa t pè pou ou, m te konnen w ap ban m tout sa m ap mande w yo byen, men m te pè pou D-Perfect. Epi alafen, m pa konnen, e rete m rete m wè D-Perfect fin ak tèt ou. Bon, pafwa, e kouri m konn ap kouri dèyè D-Perfect, m di D-Perfect, men non, sa va, sa va, sa va, m pa bezwen bagay ankò. D-Perfect m te konnen se yon ti mouton, yon ti mouton m te konnen wi, men kounye a men D-Perfect se yon tig. Oh! Qu'est-ce qui a changé, hein? M sezi, m sezi bagay sa. Donk, efektivman, nou fè videyo a yon fason kote ke nou pa 100 pou 100 reyalize l menm jan nou te wè li fèt nan videyo Karol G an. Nou mete lòt sèn ladan l. E sa k fè te gen yon moun ki te fè yon piblikasyon, ki te fè yon kòmantè, moun nan di konsa, Moun nan ekri Karol G menm, li di Karol G konsa, Karol G pitit, Blondy vòlè mizik ou an, li vòlè tout bagay nèt, ni nan mizik ni nan videyo. On sèl diferans ki genyen, sèl lanmou l fè plis pase w nan videyo a. Sa se moun k ap pot plent, men moun k ap pot plent. Donk, se yon videyo ki reyalize avèk anpil lanmou, paske m te temwen. E nou pa t gen yon gwo staff de reyalizasyon paske nou te deja konnen ke se pa yon videyo nou te pral fè e ki te gwo lolo, gwo lobo. Men pa kont, li vin gwo lobo pa, m kapab di pa de rezon prensipal. Pa estrateji. Pa de rezon prensipal sa yo ki se aktè yo, an palan de Blondedy avèk D-Perfect, epi nou kapab di avèk staff reyalizasyon an, ki se Alpha Mega Production. Donk, Mwen kontan. Mwen fyè e m wè video sa li kraze rekò ke nou menm Alpha Mega Production te mete. Kounya video a kraze pwòp rekò pa nou ankò paske nou te fè rekò sa avèk videyo Wendy ansanm avèk Chichi ki te fè nan yon semèn, yo te fè 1 milyon view nan yon semèn, sa se te yon gwo lobo, yo te di, ah, pa t gen moun ki te ka fè sa ankò, Wendy Chichi, 1 milyon view nan yon semèn, men rekò, men rekò, men rekò. Epi, kèlke mwa pli ta, nou vin fè l ansanm avèk Roody Roodboy, avèk videyo An Kachèt, ki reyalize osi pa Alpha Mega Production, ki te gen kòm reyalizatè Dominique Télémaque. Epi nan 5 jou, Roody kraze rekò a, nou vin fè 1 milyon view nan 5 jou. Epi tout moun di, bon, la, tout bagay fini la, Roody Roodboy li ye, 1 milyon view nan 5 jou, pa gen lòt, pa gen lòt. Men jounen jodi a, Blondine vini li kraze lit la. Blondedy kraze lit la. Men, pwoblèm mwen gen kounye a, m ap kalkile nan konbyen tan nan HMI la pral gen yon atis ki pral kraze rekò sa ki fèt nan 2 jou lan, 1 milyon view an. Y ap kraze l, y ap kraze l. M pè wi. M trè pè. Bon, kounye a, an nou pale de. Wi, se la m bezwen w vini! Wi, an nou pale de mizik ke ap di Blondedy vòlè, e li vòlè mizik, li sesi, li sela, li pa bay kredi. Mwen menm, mwen se youn nan moun, lè m t ap edite videyo a, mwen rele D-Perfect plizyè fwa. M pale avèk D-Perfect, m pale avèk Blondedy. M di bon, e kòman n ap fè sa la menm? Fò nou kalkile pou nou wè wi, paske nan fen videyo a oubyen nan kòmansman an, nou pral mete, donk se yon entèpretasyon de yon mizik Karol G, blablabla, blablabla, blablabla. Epi, D-Perfect se youn nan moun ki te dakò, li pa t gen pwoblèm avèk sa. Mwen menm m te vle mete l, m te menm kòmanse mete li nan kredi an menm, sof ke m potko voye vèsyon an ba ou. Mwen mete li, m ekri afè m, m ekri ti kredi m byen pwòp, m bay Karol G kredi an. Se yon bon lè konsa, Blondedy, m pa konn si se, m pa konn sa k te pase, Blondedy rele m, li di m, Dominique, ki bagay kredi sa w ap pale la? M di, oh, m di nou p ap mete kredi an pou Karol G, paske nou konnen ke se yon entèpretasyon mizik la ye. Blondedy di, Dominique, ou pa konn fè biznis? Se sak videyo a tou wi. Sa fè pati de pwomosyon videyo a, paske se yon bèl plezi de pou tout moun ap pale de videyo sa, epi ap di Blondedy vòlè mizik, Blondedy vòlè mizik, vòlè mizik. M di Blondedy, ou si de sa w ap di an? Yeah! Mwen di w, èske w asire w ke sa w ap fè a ou konnen byen? Blondedy di m non, se estrateji an li ye. M reponn ou, non, lè w di m sa, lè w di m sa, m reponn ou, m di w Dominique, mizik sa tèlman byen chante, yo p ap jwenn ankenn erè ladann si n al bay Karol G kredi. M di sèl erè yo pral jwenn pou yo kritike, se ke mwen vòlè mizik la, nou pa ka mete l ladann. Efektivman, se sa k pase. Pifò moun k ap kòmante yo, se sa yo di, ou vòlè mizik, ou vòlè mizik. E pafwa, menm moun sa yo k ap di ou vòlè mizik yo ankò, yo byen renmen videyo a mizik lan. Oh, byen si. Yo byen renmen jan w depoze, jan vwa w chita sou mizik sa a. E yon lòt bagay ankò m bliye di moun yo. Ou leve yon gwo defi la, e paske m te temwen lè nou te lè n ap fè lè n te pral fè pwojè a, ou potko menm chante mizik lan menm. Non. Lè w te vin kote mwen pou nou fè videyo a. Se de kou konsa m rete m wè nan m wè m kwè w al nan studio nan jodi nan demen se ou voye l ban mwen. Wi. M di waw! M di non, enposib. M di bagay sa m poko ka m poko ka kwè l. Nou kontakte w pou videyo an jodi, demen se vin voye mizik la. Demen se m al rekòde mizik la. Vwala. Nou lwe otèl, nou lwe tout bagay, m potko janm chante mizik la lè w gentan fè m peye otèl tout bagay pou mizik pou n al fè videyo a. Nou pot m potko al nan studio. Ou potko al nan studio, ou potko fè l. Donk an gwo, fanatik, ni moun ki fanatik Blondedy, ni moun ki pa fanatik yo, e m sur y ap vin fanatik ou kounya paske sa w ap fè la a, se yon bagay fanm ki smart. Se pa, se pa, wè, e tout sa fè pati de art lan wi. Bien sûr. Ou melanje art, ou melanje art avèk biznis, se pa tout moun ki gen kapasite sa. Pou melanje art ansanm avèk biznis, tou lè 2 a la fwa. Bien Donk an gwo, m ap fè piblik lan konnen ke se pa yon mizik ke Blondedy vòlè, se pa yon mizik ke li kopye non pli. Donk, se yon entèpretasyon ke D-Perfect li menm, li sòti nan yon mizik orijinal de Karol G, D-Perfect tradui li an kreyòl. E sesi se pa yon travay ki fasil pou tradui yon mizik an espanyòl a kreyòl pou l byen chita, pou l byen tradui konsa. Paske tradiksyon, se pa fèt mo a mo. Tradiksyon fèt, se yon art li ye, sitou nan mizik. Donk, konpliman a D-Perfect ki te fè bèl tradiksyon sa a, ki fè mizik lan chita byen an kreyòl, E m konnen Didè fèk mete piman pa l, li mete sik pa l ladan l tou pou l kapab pi bèl toujou. Donk, se pa yon mizik ki vòlè li ye. Se yon mizik ke Blondedy entèprete, li fè l an kreyòl, li chante l an kreyòl. Mwen menm, mwen te vle pou l te mete kredi an, ni nan lè l ap pibliye nan tit, nan tit yo nan YouTube, ni nan videyo a menm nan. E se Blondedy li menm kòm yon fanm ki konn fè, ki konn sa k rele biznis, li konn kòman pou fè videyo a mache pi rapid, Blondedy di m Dominique, non, pa mete oken kredi nan videyo a, kite l konsa, se youn nan bagay ki pral fè moun pale, ki pral kreye yon buzz. E efektivman, e sa k pase. Donk, m felisite w, e bon travay. Depi lontan m konnen ke ou se yon fanm ki oje, ou se yon fanm ki lè w gen yon objektif, w ap rive, w ap atenn li. Donk, felisitasyon. Merci beaucoup Dominique, mwen remèsye w tou, mwen remèsye w paske ou ban nou yon trè bèl pwojè, pa bliye ou menm ki ta bezwen fè videyo, se Dominique ki fè prèske, se Dominique ki fè an kachèt, se li menm ki te fè dènye videyo pa ka viv avè l, m pa ka viv san li ak Chichi avèk Wendy, li fè anpil lòt bèl travay, tout videyo D-Perfect yo se li menm ki fè yo, se ou menm ki ta bezwen fè videyo, ou gen mizik ou kèlkeswa sa l ye an, pa bliye kontakte Dominique Telemaque, li sou Facebook, li sou YouTube, Instagram, li sou tout kote nèt. Dominique Telemaque, w ap jwenn li oubyen w ka kontakte m, m ap ba w telefòn li pou w antre an kontak avèk li. Ou menm ki ta bezwen yon bèl videyo, yon bèl pwodiksyon, sa pral pran yon milyon view. Ou konprann? Se konsa l ye. Epi Blondedy, anvan m ale, m ap voye yon gwo kout chapo pou Bivo. Bivo se yon zanmi ke n ap travay depi lontan, lontan, lontan e ki apresye talan D-Perfect depi lontan, lontan, lontan. Donk, mwen pa etone lè ke ou te di m se kot Bivo pral record mizik lan. M te gentan konnen Bivo ap ba w bon travay. Donk, Bivo pa pran tan pou l ba w travay lan. Epi li ba w travay la clean. Donk, mwen felisite Bivo pou bèl pwodiksyon sa a. Merci beaucoup Dominique. Merci anpil. Merci pou ti tan. Merci pou. Merci beaucoup. So, an dezyèm, n ap pran Vivo Beats. Vivo, bonsoir. Kòman w ye? Bonsoir, bèl madame. Bonsoir, Vivo. Bonsoir avèk tout piblik lan. Tout moun k ap gade live lan. Ou gen 18 000 moun k ap gade w la, Vivo. N ap fè w konnen ke Vivo Beats, Vivo Beats Music, se li menm ki travay sou beat lan. Ou ka tande pa Karol G an, men si w tande pa Blondedy an, w ap wè gon diferans. Li gon vyolon ki ajoute ladan l, gen yon pakèt ti detay ke li mete nan beat la pou l te kapab fè beat lan vin inik an son jan, pou m te kapab gen dwa mizik lan. Mizik la se yon mizik mwen gen dwa sou li, ou kapab wè ke li, yo mete so sou li, TuneCore anrejistre l, tout bagay, li copyright. So se pa yon mizik konsa, konsa se yon mizik ke avèk gras a Vivo, Vivo te fè beat lan nan fason pa nou, li rete nan menm ide a men l fè ti chanjman ladan l. Men fò w konn mizik pou w wè sa, pou w ka wè chanjman yo. So chita byen, mete kas nan zòrèy ou tande tou lè de. Yes, je suis là. Alèz. Alo? Call nou an muted. Nou met call la sou mute. Li pa mute cheri. Ok, ok. So Vivo Beats, kijan eksperyans lan te ye, kijan tout bagay te ye? Bon, monchè, se yonn nan, se yonn nan pi bèl eksperyans m te ka pase mwen menm. Paske, e, se pa yon bagay nou te prevwa. Nou konprann? Se pa yon pwojè mwen menm mwen te genyen pou m fè, se pa yon pwojè m te gentan konnen m ta pral fè. Ou konprann? Se yon pwojè ki vini, e tankou se yon feeling. Paske Ou wè Mesye D-Perfect. Mesye D-Perfect! Depi m avèk piti sa, depi m avèk piti sa, li se ti frè m ye. Depi m avèk piti sa, gon seri de vibe, gon seri de vibe ki degaje antre nou. Se tankou se yon koneksyon. Ou konprann sa m di w la non? Yes, m konprann. Misye te vin fè de twa jou avè m la avan videyo ekip la. M ap big up ekip. Ou konprann? M ap big up ekip. Misye te vin fè de twa jou avè m la. Paske m te gen yon bon ti tan m pa t wè misye paske te gen repetisyon, bagay, e ou konnen l nan lòt pwojè. Yeah, bien sûr. Konsa, etan nou chita nan studio n ap travay, li te minwi, inè, m kwè dezè di maten konsa. Epi li di, yo, ou genlè p ap fè anyen la menm. M di, o, bon, m ap travay menm, m di m p ap fè anyen. Li te di, bon bagay k ap pase nan tèt la la wi. M di, sa moun nan gen la frè m? Sa w gen menm nan tèt la? Li te di, Vivo, men sa m gen, men sa m gen, men sa m gen. M di, kyèt! Monchè, depi e misye k di m l ap fè yon bagay, m tou wè l tou bon. Li tou gòl. Èske w tande sa m di w la, manman? Mwen tande w, mwen tande w, yes, n ap tande w. Depi misye di m l ap fè yon bagay, m tou wè l tou bon. Ou konprann? Yes. So, lè misye di m sa, m kite sa m t ap fè a, m di misye ann frape. Nou fin frape, nou fin frape. But m gentan konnen pwojè a se yon pwojè k ap fèt pou ou. Ou konprann sa m di w la? Non, yes. Ou te konn pwojè a ap fèt pou ou. Alèz. Pwojè a se pou ou ye. Ou menm, ban m di w, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, fò m klè avè w, fò m mete w klè. Mwen menm, lè misye byen eksplike m pwojè a, lè misye ap fè pwojè a, m panse se yon pwojè misye ap, tankou l ap eksprime lanmou l gen pou, ok, pou pèp. Sa vle di yon lanmou li gen pou, m pa vle moun mete m nan. Ae, tout moun k ap di se bòz, gen moun k ap di sesi, gen moun k ap di sela. Men m te di, refren an di pou ou. Yes. M di, anben ok, misye ann frape. Kounya, m te fin di nou kòmanse frape, nou kòmanse frape, m fè pyano a. M ap travay avèk yon gwoup pwodiktè. Lè pwodiktè yo vini an 2000, si Dye ve, m gen team mwen, team pwodiktè m ki se Safa, misye misye Ayiti, misye fè 4 an avèk DJ Music Haiti. M gen yon lòt pwodiktè avè m ankò ki se NP, misye rele Noël, konprann? Misye fè menm tan avèk DJ Music ankò, Ayiti. Sa vle di, gang mwen an, depi nou kenbe yon bagay, nou kofre l, anvi se epi tou gòl. Ou konprann sa m di w la? Yeah. M tann nèg yo vin andedan maten, m di mesye, nou konn pou kiyès nou pral travay la? Nèg yo di pou kiyès maestro? M di pou ou. Yo di kòman pou ou a? Yo di kòman pou ou a? Nou pral travay pou fanm ki pi high. Paske tout moun pa t kwè l. Tout moun pa t kwè l. E gon diferans, gon diferans, gon diferans m fè donk nan HMI lan. Tout fanm k ap chante nan HMI la, m p ap di okenn moun. M p ap fè lapati, m p ap bagay. But tout atis ki nan HMI lan, ki se fanm, yo toujou gon bagay y ap sere. Yo bezwen parèt serye. Yo bezwen parèt se yo ki pi bon. Pi bon timoun. Bon timoun. Sa vin fè HMI lan, fanm yo vin kwense l. Ou konprann sa m di w la? Yes, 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 yes. Medam yo kwense HMI la. Sa vle di, HMI la pa fon pa de plis kote l ye a. Ou konprann sa m di w la non? Se toujou menm bagay la. Ou konprann sa m di w la non? Sa vle di pa gon line, pa gon lin ki travèse. Ou konprann? Mwen menm, eksperyans mwen avè w fè m wè tout bagay ka chanje. That's it. M gen espwa. So nou pare pou n chanje l wi la. M gen espwa pou sa. L ap chanje wi Vivo. M pa t janm, m pa t janm, m pa t janm panse ke ou te gen level sa Blonde. M pa t janm panse sa. Oh, mèsi. Ou wè lè, ou wè lè, lè Div di m, e, Blonde ap vin mete vwa jodi a, e men, m di kèt, fò m ta ba Blonde on bon katrèdtan la wi. E ti mesye, nou fin travay wi jodi a, m ap bay Blonde on bon katrèdtan pou l ka byen mete vwa, sesi sela. Oh oh! M annik ouvri mikwo m, m mete beat lan, m wè Blonde annik chita l lage vwa mwen m di oh. Enben sa moun ap di a e manti menm. E tout moun wi, e tout kote m pase tout moun sezi wi, tout kote m pase. M al jwenn Woody, Woody met de men nan tèt. M al jwenn Kadilak, Kadilak met de men nan tèt. M al jwenn Aspen, bon Aspen menm menm fè djòlè tout kote. Tout kote Aspen pase l fè djòlè. L di non, atis mwen kapab. Jis ba l mizik lan l ap met vwa. Yo. Non, sa pa rete m byen. Sa dwòl menn. Sa dwòl pou wè yon gwoup de moun ap denigre yon atis. Yo pa menm konn ki kapasite l genyen. Ou konprann sa m di w la non? Sa choke anpil. Lè Blonde fin mete vwa, m tou di, e, ti mesye, mizik lan tou fini paske Blonde tèlman mete vwa, ou tèlman te mete vwa byen, m te di kyèt, mizik sa m ka fini l an 2 minit. Ou konprann sa m di w la wi? Se yon mizik ki fini, di jou landmen, yon mizik lan fini. Se yon bagay tankou li ki fèt jodi a pou fini demen. Nan kèlke zè, nan, nou pa, non, non, 2, 3, on 2 zè tan, pa menm on bon 2 zè de tan non. Alè! A vle di, yo, m te santi m byen lè m ap travay, lè m ap travay, tout lè m ap travay mizik la, tout lè n ap fini l lan, m te chita a pwodisè yo la, m te gen bra dwat mwen tou ki toujou avè m tout kote, depi m nan studio a, misye toujou la ki se Anfware Jerry, m ap voye big up pou misye, ou konprann? Misye toujou la. N ap salye Jerry Anfware! Ayayay! Se youn nan nèg ki ban m fòs, se youn nan nèg ki ban m fòs lè m ap travay, menm ke m konn anvi dekouraje, men misye toujou di yo, ti frape, ti frape pase, bonjou, bonjou, jou a la, jou a la, frape, leve. Frape. Ou konprann sa m di w la non? Sa vle di, m voye big up pou frè m, ou konprann? Anpil love pou misye. Se t on plezi pou m te travay nan plis krache, m pa kache di w. Menm jan m te espere l la, menm jan m te wè, m te gentan di w y ap ba w 6 mwa. M bezwen 6 mwa nan Wi, ou te di konsa mizik sa pral fè 6 mwa. Alèz. Sonje m te di w sa, Blonde. Mizik sa pral fè 6 mwa. Ou di mizik sa pral fè pale anpil. E sa k pi rèd la, yo pa konn sa k ap vini dèyè Se sa, se sa k pi rèd la wi, yo pa konnen, yo wè, yo wè, yo wè twòkèt la, kounye a yo panse se tout chay la. E sa k twòkèt. Nou poko fè, nou poko bay mizik, nou poko bay li, nou poko fè mizik. Sa e twòkèt la, nou pa bezwen anyen. That's it. Sa vle di se That's it. Enben Vivo, nou di w mèsi bokou, nou di w mèsi pou pasyans ou, mèsi paske ou te fè pati de pwojè sa. M konnen ke nou gen lòt pwojè ansanm, nou plen, n ap plen lòt pwojè ansanm k ap vini. So, m kontan ke moun yo fè konesans ansanm avèk ou jodi an. E m ap fè nou konnen ke Vivo Beats Music lokalize li nan Dominican Republic. So, si w ta bezwen fè yon mizik, pou bezwen son an sòti menm jan a pa m nan, w bezwen l pwòp, clean, byen trete, byen pwòpte konsa. Ou wè se yon bagay pwòp w ap tande a. Pa bliye ou kapab chache Vivo Beat sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, oubyen ou ka rele m, ou di Blondy ban m telefòn Vivo Beat. Pòt li toujou ouvè, epi l ap ba w travay, gade pwòp, bon bagay. Bon bagay cheri, bon bagay. Vivo merci beaucoup, merci pou tan ou cheri. Ale cheri ale. Dakò. Se t on plezi. Dakò cheri. Bon nou te kite D-Perfect pou dènye a. Nou te kite D-Perfect pou dènye. D-Perfect? D-Perfect? Keloke? Se nou live. Ose, keloke ose? Babe, mira, mi amor, estamos en vivo. Nou live? Yes, we are live. Que tú quieres, mi amor? Estoy live. Oh, déjame decirte. Sí, por favor, estoy live. We tú quieres tú que me que live, sí. Por favor. Really? Mi amor, yeah. Háblame, háblame, que tú. Está bien, hablamos. Sí, hablamos, que tú, yo no sé qué tú dices. Ok, ok, ok. Yo no sé qué tú dices, mi amor. Pardon, perdóname, perdóname. Ok, chéri, kòman w ye, D-Perfect? N ap salye D-Perfect, ki anba live la, n ap salye ekip. Ou konprann, paske D-Perfect se chanteur ekip. So, avan m kòmanse, nou konnen D-Perfect deja, pa bezwen gen yon prezantasyon. D-Perfect, m ap di w mèsi. Mèsi pou tan w, pou pasyans ou, paske w te kwè nan mwen. Menm lè ke w chante mizik la ban mwen, m tonbe ri lè w voye mizik la ban mwen, m fè yon sèl ekla ri. M di, kòman l fè chante bagay sa? Paske jan m te tande w ap chante l la, m di, yo, e kòmsi Chris Brown voye yon mizik ban mwen, Chris Brown di m pou m chante l. W ap tande jan vwa Chris Brown bèl ladan l, ou di, what the fuck is wrong with Chris Brown? Like, I could never sing that song. Jan w te pran not yo, jan w te fè l, epi, Mèsi paske w te fè m konnen ke Blondy, mizik sa vrèman se pou vwa w li fèt, se vwa w k ap chita sou li, mwen tande w k ap chante ou kapab chante, ou te fè m kwè nan tèt mwen, e m p ap janm bliye sa jan w te kenbe men m nan studio a, jan w pase men w nan kou m, jan w, e kòmsi, ou konn wè lè yon moun konstipe, m pa konn si manman nou konn fè nou sa, lè nou konstipe epi w nan ou chita sou twalèt la, gade, ooh, nan doulè epi manman w ap woule vant ou, l ap di w, l ap vini, l ap soti, l ap. E kòmsi se yon timoun ki konstipe epi manman l ap woule vant li pou bagay la ka sòti. Ou konprann? So, kenbe menm ou fè pakou la avèk mwen. Merci beaucoup pou tout sa ke w aprann mwen nan vokalman, pou tout sa ke w aprann mwen mizikalman. Kijan eksperyans ou te ye? Well, first thing m vle di, m vle di ke it's my job, se nòmal, m t ap toujou fè l konsa. And e chak lè m gen pou m refè l, m ap toujou refè l menm jan, but I will do more. Ok, so, m ap salye chak moun ki nan live lan. E se D-Perfect ekip, m salye chak mizisyen ekip ki gen dwa ap gade live lan. Maestro Drasso, Shabba, Steve K, Junior, Brutus, e Obed, Frito, tout ti mesye yo. Ok, e m salye tout ekip, tout ekip ekip la. Non, m pa wè kote m ta kòmanse. Ok, first, m vle di konsa ke mwen, I don't know, for some reason, m pa kwè m ap janm regrèt ke mwen rankontre yon moun tankou w, and pou tip de relasyon ke m gen ansanm avèk ou an, e m pa kwè ke m ap janm vle ke l fini tou. M vrèman apresye le fè ke m patisipe nan reyalizasyon pou ou, and I guess pou ou, as you know already, pou ou te fèt dirèkteman pou ou. So, m kontan, e m kontan ke mwen fè pati de li. And depi lè mwen te tande mizik lan, fò m di, fò m di, fò m di kòman m te tande mizik sa tou. Se pa yon mizik ke m te konn tande deja. Mwen sonje m ale Repiblik Dominikèn lè m t ale pou videyo ekip lan. And then, mwen fè yon lokasyon, yon machin, epi nan machin nan, pandan m bored nan machin nan, epi m pa ka itilize telefòn mwen pou m tande mizik nan machin nan, and then, machin nan gon CD ladan l, mwen just play CD a. Epi, pandan m play CD a, epi m rive sou mizik lan, and I was like, really? Lè sa, m te gen yon kouzin Vivo ki ansanm avèk mwen nan machin nan, madan Vivo te ansanm avèk mwen nan machin nan. And then, yo, m ap plede tande mizik, m ap plede tande l, and m jis tande mizik lan, and m jis panse ansanm avèk ou dirèkteman. I was like, shit, Bè ka chante mizik sa. M pa t konn sa, non, m pa t konn sa, ou pa t janm di m sa. M vle chante mizik sa. Yeah, and yo mande m, poukisa w ap plede tande mizik la konsa, bagay sa, m tande, m tande, m tande. Depi m jis annik rive lakay mwen, I remember m te di w konsa ke, yo, m tande yon bagay, m tande yon mizik. Yeah, ou rele m ou di m sa, ou di m, Bè, m tande yon bagay, m ta renmen ou pou chante l. Yeah, and kounya, m jis annik rive, epi lè m rive, m jis annik, pandan m pral benyen, m annik antre nan douch lan, le moman pou m sòti, m gentan fin fè travay la. Yes. And I remember, lè m sòti, ou mande m, kote w te ye, m pa janm tande w bagay sa, m di w, yo, babe, m t ap fini ansanm avèk mizik lan, tout sa bagay sa yo. And m pa t ka tann, kounya, m pa t ka tann pou te vini, pou te chante mizik lan. And yo, lè w vini, ou chante mizik lan, I was like, damn, m te gentan konnen ki travay sa t pral fè ladan. So, I don't know. For some reason, m pa ka tann pou tounen ankò pou n al nan studio ankò. And m ap pran le plaisir tou pou mwen remèsye Dominique Telemaque, pou mwen remèsye Vivo Beat, paske de moun sa yo, m gen yo ansanm avèk mwen nan pwodiksyon, se de moun ke m konnen. Malgre m gen anpil lòt moun ke m konnen ke m ka toujou tcheke sou yo a nenpòt ki moman, but de moun sa yo, menm si yo ta gen yon lòt bagay y ap fè, depi m annik di Dominique, yo bro, m bezwen pou tèl bagay wi yo. Di sa y ap fè, tcheke m lakay lan bagay sa yo pou n konn kisa n ap fè. Vivo Beat, menm bagay la. Ok? So, m remèsye de mesye sa yo pou sa, e m ap salye Anfware tou. Yo, Anfware ou konn bagay deja. E, se sa, Jerry Anfware, keloke! Anfware, keloke, Jerry, Jerry, keloke! Yeah, so that's it. M pa konnen, ou vle poze m yon kesyon? Bon, m panse ke ou kouvri tout bagay vrèman, paske m te bezwen pou moun yo konnen ke se ou menm ki te ekri vèsyon kreyòl lan, e m pa t janm konnen kijan ke ou te rive an rapò avèk mizik sa a, men ou fèk fè m konnen sa la. So, mèsi pou enfòmasyon sa ke m pa t konnen. E m te bezwen moun yo, I didn't know that. M sonje lè w rele mwen, ou di m, Ben, tande, m tande yon mizik, m vle pou chante l. Lè w voye m al tande mizik la, m pa t feel mizik la vrèman, but ou te konvenk mwen, ou di m. Yeah, ou te konvenk mwen, ou di m, non, lè vwa w chita sou li, fè m konfyans, fè m konfyans, fè m konfyans. Vwa, mizik sa e pou ou l ye. Ou konprann? Epi lè w te eksplike m istwa dèyè mizik lan, We both fell in love with it, we both loved it, and then I decided to do it. Epi lè m vin tande vèsyon ke w fè avèk li an, ou menm lè w chante l, I was like, oh my God, m vle chante l. Yes, I want to sing this song. You know, because it's a love song. So, thank you very much. That's all I can say. And I think I'm gonna be saying thank you to you for a long time, a very long time. Because we're gonna keep working together, hopefully. And we're gonna keep bringing good music, good vibe to people. So thank you so much again, and thanks for everything. Well, actually, you don't know. You know you don't have to. Like, you know you don't have to. To thank I know I don't have to, but I want to. All right, my love. Thank you so much. I love you very, very much, and I can't wait pou moun yo wè next project that we have in store for them. So I'll talk to you in a little while. I'm gonna end the live. I love you too. Mwah. Thank you, my love. Bye-bye. Bye. Voilà, you have it. So, pou m konkli tout sa k sot di yo la, Pou ou se yon mizik ke mwen entèprete de Karol G. Kòm jan w sot tande la la, se te yon ide de D-Perfect, ki tradui Océan an kreyòl. Li fè aranjman l ladann nan tèks lan, tèks lan pa 100% tèks Karol G an. So li fè ti aranjman pa l ladann, li mete touch pa l ladann. E osi, nou gen Vivo Beats ki fè aranjman pa l ladann pou ke mwen menm mwen te kapab, mizik sa te kapab vini byen prive pa m. Ok, pou beat lan te kapab vin pou mwen, paske si beat lan te menm jan avèk pa Karol G an, lè yo t ap copyright li, yo t ap ban m pwoblèm pou li. M pa t ap kapab jwe piblisite sou li nan YouTube. Oubyen yo t ap pran tout kòb la yo bay Karol G. But tout kòb mwen vin jwenn mwen, tout peyman m ap vin jwenn mwen. E ou gen Dominique Telemaque ki fè yon trè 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 sipèb travay nan videyo an. Vwala. Lè videyo an te prèske fini, Dominique fin mete tout bagay, videyo an fini, li voye l ban nou, kounye a li di m konsa ke sèl sa k manke nan videyo an, se kredi an li poko mete pou mèt mizik lan, li pral ajoute l ladan. Mwen te di l ok, pa gen pwoblèm. Epi pandan m t ap sòti nan zòn Laboul yo, zòn anlè, Fermat, yon kote konsa avèk D-Perfect, epi m chita nan machin nan m ap panse, m di, Di, m pa vle pou Dominique mete kredi an nan videyo an. Di, di poukisa, si w pa mete l, li p ap bon paske tout moun ki entèprete mizik fòk yo mete l. M di, yeah, but paske lè m ap tande mizik la, mizik lan tèlman byen entèprete, yo p ap jwenn yon defo vrèman ladan l pou yo kritike. E m pa ka fonksyone san kritik la. Ou konprann sa m di? Mwen, je vis pour la critique. I'm sorry. I get used to this shit. I like, I don't know. So m di, yo p ap jwenn anyen pou yo di paske vokalman, mwen fè anpil efò, mwen enpwouve anpil, mwen fè anpil training avèk vwa mwen, m pran anpil leson pou vwa mwen. Vokalman, vwa m tèlman byen chita, m tèlman grandi vokalman, mizikalman, yo p ap kapab kritike. Kounye a, puiske yo p ap kapab kritike, yo pral oblije fè silans. Mwen, moi, j'aime pas ça. Moun ki pa renmen w lan, lè l pa ka kritike, li p ap ka di vwa a pa bon, li p ap ka di videyo a pa bon, paske il y a une chose, je pense, je sais pas si vous avez remarqué exactement ce qui se passe là maintenant. Oparavan, lè m sòti yon bagay, toujou gon kritik, vwa l sesi, vwa l sela, vwa l sela. Ce projet, il n'y a rien à voir avec ma voix, videyo a pa gen pwoblèm, yo pa kritike anyen. La seule chose à critiquer, c'est que li pa bay Karol G kredi, li vòlè mizik lan, se pa mizik li li ye, li sesi, li sela, yo pral rele l nan kot, Karol G sesi, Karol G sela. Alò, imajine w si m pa t, si m te kite yo mete kredi an nan videyo an, jounen jodi an, li pa t ap pase konsa. Li pa t ap fè tout bwi ke li fè a. M te gentan analize l, m te gentan analize teren, se te yon taktik, se te yon fason mwen menm pou m te kapab rive sou moun ki pral, ki pral petèt, paske m vle kenbe moun ki pa renmen m nan pa renmen m. M vle kenbe moun ki renmen m nan renmen m. Si yon moun ki pa renmen m vle vin renmen m, m di Bondye mèsi, men m p ap chache ganye lamou pèsòn moun. Paske moun ki pa renmen m nan ap fè yon djòb ke m renmen, ke m bezwen, moun ki renmen m nan ap fè yon djòb nan karyè mwen ke m plis bezwen toujou. So, son, li balanse pou mwen, m bezwen tout. M pa nan bif a pèsonn moun, sa son lòt bagay ke m vle mete klè. M pa nan bif a pèsonn moun, yon moun te mèt te leve tèt li soti sou tèt kay sa l ap vide kò l atè, m pa nan bif a pèsonn moun. I'm done with beef, I'm done with that. I just wanna vann yon lòt imaj. moun ke mwen ye an vrèman. M p ap kite moun entimide m, m p ap kite moun fòse m, mwen p ap kite moun mete m nan sitiyasyon pou m vin bif pèsonn moun. M pa la pou bif, m la pou m fè mizik, m la pou m fè biznis mwen, m la pou m fè ti kòb mwen, ti afè mwen, epi m bat do m vire m ale. M pa gen tan pou sa ankò. M pa, m ap di l lontan, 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 m pa kwè gen moun ki peye atansyon sou sa, so m kòmanse montre l kounye a. Men m pral montre l mizikalman, m pral montre l tout jan. M gen 2 mizik ke ki te mizik bif ke manadjè m te gentan fè ki te deja la, kòm mwen nan kontra avèk manadjè mwen mizik sa yo fòk yo sòti, e men m pa nan bif a pèsòn moun, piske mizik yo sipoze sòti m konnen ke yon jou, pa kounye an, petèt a l'avenir y ap sòti, paske fòk li rantre kòb li an, but m pa nan bif a pèsòn moun, se pa yon mizik bif sa yo poko ap sòti kounye an, petèt, petèt a l'avenir, je sais pas. Konsa tou m ka jis peye l kòb la epi m pa janm sòti mizik sa yo. I don't have time for it, m pa gen enèji pou li, m pa gen pasyans pou li, m pa gen gou pou li, m pa gen anyen pou li. Epi m ap fè bif ak moun ki pa enpòtan pou mwen, ki pa vle di anyen pou mwen, ki pa, ki pa, ki pa anyen nan lavi m, ki pa nwi m, ki pa deranje m. Like, poukisa m ap fè, kite yon moun ap fè m fè bif li pandan se tan moun nan pa nwi m, li pa deranje m. At the end of the day, I'm making my money, I'm making my bread, I'm feeding my children, I'm taking care of my house, I'm freaking happy as fuck now. Like, m p ap bay manti, like, I'm so freaking happy. Kè m kontan, I'm happy. I have it all. Like, I have love, I have my children, I have my business, I have God, I have my mother, I have everything. I'm happy. Like, I'm happy. I just wanna be happy. I have my fans. I just, m jis vle kontan. Like, I don't have time for that. Ou konprann sa m di w la? Like, I want this to just go away. Like, go away, go, go. Like, I don't have time for this. I ain't beefing nobody. But that doesn't mean people are not gonna beef me because beefing me gives you popularity. Beef talking about me, targeting me, give you what you want. Put you, I guess, put you somewhere, put a little light on you. So people always gonna talk about me. People always gonna beef me. People always gonna pick on me. But I ain't looking back. As a matter of fact, sou paj mwen yo m debloke tout moun ki te bloke. Pou m montre w, like, how bad it is. M debloke tout moun ki te bloke. Ni sou Instagram, ni sou Facebook. I ain't got time for this. You come on my page, you wanna curse, curse. E jou ou vle joure, joure. Ou pa vle joure, tou pa joure. I don't care. At the end of the day, I'm just a Haitian girl who's trying to make it. And let's not forget, mwen genyen, se Ayiti k genyen. On lòt moun genyen, se Ayiti k genyen. Like, me, mizik mwen an ki trending nan tout mond lan, se Ayiti yo wè, se yon ti fanm k ap pale kreyòl ladan l. M pa konnen si nou wè sa. Se pa, paske yo wè l, on grenn moun, oh wi, se Blondie. But, sa w pa bliye an, trending avèk tout gwo atis Hollywood, tout peyi moun ap klike sou li, menm gwo atis sa yo klike sou li, paske lè y ap gade yo di, oh, kòman, kiyès li ye? Ap al sou tèt videyo pa m nan, ki lang l ap pale, ki moun li ye? Kòman fi sa a? Lè y al sou YouTube li, yo wè l gen 142 mil moun ki subscribe. Yo menm yo gen konbyen milyon moun? Pandan se tan dam sa sou tèt yo, ap trend sou tèt yo. Nou trend a nimewo 4. Nou trend a nimewo 5. Nou trend a nimewo 6. Nou trend a nimewo 14 nan mond lan. Tout mond lan branche sou Ayiti. M ap pale kreyòl. Ok? So, li pa pou mwen. Viktwa la pa pou mwen. Sa m kontan ki fè m excited when I'm watching it, it's because ou gen tout nasyon sa yo nèt k ap gade yon ti videyo, yon ti Ayisyèn fè ki sou tèt yo. Yo klike sou li. Yo klike sou li. Yo vwè l, m si ke Davido klike sou li paske m sou tèt Davido. M si ke Cardi B klike sou li paske m te sou tèt behind the scene Cardi B an. Cardi B te nimewo 23, m nimewo 20. So, yo klike sou li, who the hell is she? Kiyès li ye? So, m pa wè l pou mwen. I don't see it for myself. Lè YouTube mete lis moun k ap trending yo wè Blondie ladan, epi an kreyòl, tout lòt yo se lang anglè, espanyòl, tout lang sa, epi lè w gade nan mitan yo ou wè pou ou. Ki lang sa? Kreyòl, pou ou. Ou konprann sa m di w lan? So, yes, it's for Haiti. So, I ain't got time for this no more. I ain't got time for nobody. I just wanna do my music. Nou gen anpil bèl mizik ki pral sòti. Nou gen plizyè videyo ki gentan fini, ki nan klozèt. Nou gen plizyè bagay nan men nou. Nou gen zam nan men nou. Nou gen misil nan men nou. Nou gen bonm nan men nou. We not beefing nobody. Okay? We ain't beefing nobody, especially women. We ain't beefing no women. We just doing what we want to do, which is music, and we want to do business. By the way, pa bliye, tout set Blonde Light yo nan spesyal, lè w achte youn ou jwenn yon lòt gratis, epi livrezon gratis. Li te sipoze fini aswè a minwi, m pral kontinye l pou lòt dimanch. Kod lan se pou ou, POUOU. Pa mete lèt majiskil ladan l. Lèt miniskil, POUOU. Fò w fè l sou sit la pou jwenn spesyal la. Si w fè l nan telefòn, w ap peye nòmal pou li. Ok? So de jodi an jiska lòt dimanch a minwi, livrezon gratis, ou achte yon sèt, w ap jwenn lòt sèt gratis. I'm here for business, I'm here for music, I'm here for movies, I'm here for love, I'm here pou m ba fanatik mwen yo, Blondedine Eders mwen yo love. That's it, ok? I don't have time for it. I'm done. I am done. Voye l bay Pilat. I'm done. Voye bif la ba Pilat. I'm done. I ain't got time for this. So, mèsi a tout moun ki t ap gade. Mèsi avèk tout Blondedine Eders yo ankò yon fwa. E n ap salye Wiser. Wiser, m konnen w fèk vin nan team nou an. Welcome. W ap fè yon bon job. W ap byen pase. M renmen jan w pwomote nou an. M renmen travay w ap fè a Wiser. Tout TV show, branche tout TV show. Branche Pè Jojo, branche Tori Show, branche Ralph Douce Show, branche Patricia Latour Show, branche Sèl Sankan, Priz Tabak, Showbiz, Epav Lakay. Tout paj yo nèt, chak tout moun gon pase. Tout moun nèt, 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 branche yo. Depi se moun k ap sipòte nou, depi se moun k ap pwomote nou, depi se moun k ap ban nou love. Depi se moun k ap ban nou love, ba yo love. Depi se moun ki kanpe avèk nou, kanpe avèk yo. M gon bèl pwojè k ap vini avèk Master Brain. Ret branche. M gon bèl pwojè k ap vini avèk Wilner. Wilner. Wilner Pierre, chante nan zòrèy mwen. M gon bèl pwojè k ap vini avèk Wilner Pierre. Pa bliye Natacha. Natacha Lafontant, manman cheri sè m. I love you sister. Mèsi anpil pou lanmou. Talita Koumi! M renmen w cheri. Yolande Moreau. M di m p ap site non paske m pa vle site non pou m bliye non. Blondedine Eders an jeneral. Mèsi. Madalan! Big up sister pa m. Ok? Ban m wè kèlke non m te make la si m pa bliye yo. E That's it. Safety Promo, mèsi. Juno 7 mèsi pou entèvyou yo. N ap salye tout moun sa yo, se moun ki ban nou sipò e se moun ki kanpe avèk nou. So fòk nou bay moun ki kanpe avèk nou love. Lè nou wè yo live, Fizibwa, ede platfòm Fizibwa. Fizibwa bezwen sipò nou Blondedine Eders. Nou fè l pou tout lòt moun. Si Fizibwa ap sipòte nou, Fizibwa sipoze gen moun k ap gade l. M pa vle wè Fizibwa live pou la 200, 300 moun. Blondedine Eders, moun ki avèk nou, se moun sa nou sipòte. Ok Nou pa care si moun nan pa rete, nou pa care si moun nan ale, nan moman l anba bra nou an, nou bati l, nou ba l on bagay lè l ale, li ka toujou itilize. Se yon respè l ye pou nou. Ok Nou pa vin pran nan men moun sèlman. Lò moun bò kote nou, nou ba moun nan. Sa pa fè anyen. Menm si moun nan ale yon jou, l al itilize menm sa nou te ba li a kòm zam pou brake nan tèt nou, sa pa fè anyen. Nan moman l te bò kote nou an, l te ban nou love, nou te ba l love. That's it. That's all that matters. Ok? So, bati platfòm Fizibwa a pou mwen, silvouplè. Li gen twò piti moun ladann li dwèz. M konnen sa pa anyen pou nou pou nou fè. Epi kiyès ankò? Kiyès ankò? Kiyès ankò? Kiyès ankò? That's it. Konprann? That's it. So, merci beaucoup. Mèsi a nou tout ki t ap gade. Se te yon plezi pou m te antre lakay nou. Pa bliye pase sou sit lan, al pran kòmand pa w lan. Livrezon gratis, yon sèt, w achte yon sèt ou jwenn yon lòt sèt gratis, ok. Nou gen mini sèt la pou 99 dola, li pa nan buy one get one free. Tout sa pwodui ki lè w achte youn ou jwenn lòt gratis yo, w ap wè l tou ekri sou yo, buy one get one free, ok. So, merci beaucoup, m ap mete pou ou pou nou pou m ka ale. M ap mete pou ou pou nou, pou m kapab ale, ok. M renmen nou, mèsi. Mèsi nou tout ki pa dòmi, mèsi, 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 mèsi. M pap janm fin di nou mèsi. M pap janm fini. Love you. Lodiana. Love you always, no matter what. No matter where you go, no matter what you do. Love you always, respect you always. Pa bliye 3 oktòb, anndan lakou randevou 33, otèl randevou 33. Se la randevou a ye, pa bliye, pa bliye. 3 oktòb, anndan otèl randevou 33. N ap salye Miss Créole Cosmétique. Miss Créole Cosmétique. Sponsor Blondedy Ferdinand nan tout sa l ap fè. Mèsi manman cheri, mèsi sè m. Pa bliye nan Miss Créole w ap jwenn fou, w ap jwenn frijidè, w ap jwenn salon, w ap jwenn recho, w ap jwenn tout bagay nèt pou lakay ou a bon pri, pri abòdab, w ap jwenn dèlko, w ap jwenn inverter, w ap jwenn cheve. Pa gen anyen Miss Créole pa genyen. S on bese triye l ye. N ap salye tifi pastè, pa bliye pase nan goddamn.org pou al pran pwodui lakay pa w, magi, andui, dyondyon, tritri, kann, mango. Tout bagay nèt ou ka jwenn nan ti mache, w ap jwenn li nan goddamn.org. N ap salye Alan Elysée, yo pale cho. Big up. N ap salye Guy Wewe, sèl medya ki ban nou love la nan medya yo. Guy Wewe big up. Menm si m ta eseye Tout kè kontan mwen e bonè Menm si mwen ta mouri m ap retounen pou ou Mwen santi mwen byen pou ou Dante! Dante frè m cheri m ap tann ou 3 oktòb an Ayiti Pa bliye n ap gen Kiddie an Ayiti nan pop up shop la N ap gen Murphy n ap salye El Makeup Mon amour ma chérie I love you Ok tout le monde merci beaucoup merci beaucoup merci beaucoup pa bliye pa bliye pa bliye 3 octobre nan lakou randevou 33 nap gen Blondedy Ferdinand Kenny Tony Mix D-Perfect epi nou gen 2 atis envite ki pa sou flyer a k pral bay plezi ok so nap gen Bebe Defo nap gen Alain City pop up shop la ap kòmanse depi 2 zè epi a 9 è lap fini Pou nou kòmanse al pran plezi nou avèk Tony Mix, Blondedy, Kenny, nap gen DJ Sendy Mix, epi nap gen lòt DJ tou. So mèsi a tout moun, nap salye manager mwen Frantz Saint Cloud, mèsi Mana, mèsi pou tou. E Blondy gen pou l siyen avèk yon lòt konpayi la, nan mwa sa la, nan fen mwa sa la, kòmansman lòt mwa. So lè tout bagay fèt, nap konnen. E Blondedy se anbasadris anpil lòt pwodui kap vini la. Yo pral lage sou nèt la. Blondedy Nenders kontinye branche, kontinye sipòte, kontinye bay lanmou an, kontinye pouse, kontinye goumen. N ap salye Pierre Nadège Jetline, n ap salye tout moun Rose-René Laguerre, Samuel Morissette, mon amour. M p ap ka di non nou tout tèlman gen anpil nan nou e m pa vle di enpe pou m pa di tout Lili Mig, Yolande Moreau, Alioni Adam, Stridou André. Reginald, oh m pap repete sa. Mezanmi ki non nou bay paj yo la? N ap salye kouzin mwen k anba live la, Jojo Lafleur, Keke Lòbèy, Jackela Abido. N ap salye moun sa yo. N ap salye tout moun nèt. N ap salye tout moun nèt. Mèsi bokou fò m ale. M pa ka ret ankò mezanmi fòk m ale fòk fò m kite nou. Pa bliye pataje live la, pa bliye fè tout moun konnen ke Nou genyen spesyal nan blondediferdinandshop.com, telefòn nou 646 494 15 16, 857 221 12 70. Mèsi a tout moun, mèsi, mèsi. Bizou, bizou, gran bizou a vous tous. Mèsi, m renmen nou. Tina Love, Tina Tranpe, pa bliye, pa bliye Tina Tranpe. Pa bliye Tina Tranpe, al pran Tina Tranpe paw la mezanmi. Se yon sèl fanmi an. Al pran 3 savon nan men Ralph Jerry Janvier, se men yon sèl fanmi an. Pa bliye pase sou Pè Jojo Promotions. online pou al pran mayo, pran yon tas, pran yon bagay, sipòte l, sipòte, sipòte, sipòte. Bagay yo vann 15 dola, 20 dola, 29 dola, sa pa ka deranje nou. Sipòte, bay lanmou Blondedy Nedwes, bay lanmou, bay lanmou kote ki ban nou lanmou, sipòte kote ki sipòte nou. Nou konnen m believe nan sa, m kwè nan sa. Mèsi tout moun, mèsi tout moun. Rebecca Antoine, package ou an ale, Davis Chloe, love you. Sherley Figaro, manman, men pitit fi w, men pitit fi w, men pitit fi w. Franzi Noisette, m tande w pral Ayiti, m ap tann ou Franzi, ok? Widji Lion, merci. Stéphanie Pierre, Nadia Pierre, merci beaucoup. Jack Dazulme, merci, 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 merci. Kiyès m pa salye, m pa ka sonje nou tout, m pa ka kenbe nou tout nan tèt mwen, but m renmen nou, m fucking love nou, m renmen nou, mwen renmen nou, mwen fucking love nou, pa gade ale m cheri, Sylvester Johnson, mon amour, m renmen nou, m damou nou, merci, merci, merci pour tout, merci pour tout. Pa bliye travay la poko fini, kontinye pataje videyo a, kontinye frape videyo a, paske fò nou fè 2 M nan, 2 millions, fò nou fè l osi vit ke posib. Bisous, love you guys, bye. It was a pleasure. Love you guys, love you all. Danny Jean Philippe, happy birthday to your daughter. I almost forgot. Happy birthday to your daughter. Kiss her for me, please. Kiss her for me. Kiss her for me. Sa m di nou fanatik mwen yo tankou fanmi yo ye, m konn tout, m konn pitit yo. It's crazy, but I know them. Because menm jan yo swiv mwen, m swiv yo. Alex Toussaint, big up, big up. Salye madanm ou pou mwen. M konn fanatik yo, menm jan yo follow mwen, m follow yo. So it's the same love. Pa bliye pou leson, moun ki ta bezwen fè leson, manbo Similòm, manbo Gèda, yo de a nou genyen. Frape pòt yo, ok? Merci tout le monde. Bisous. Au revoir. I have to go. Oh, kote m fèmen la? M salye tifi pastè.